Se Badi Kamal, m la avè nou pou m pale nou de Pikliz, nouvo pwojè m soti. Avan m kòmanse, mèsi a tout moun ki achte pwojè sa, mèsi a tout moun ki koute nou, mèsi a tout kòmantè yo, mèsi a tout moun ki pale de avè nou, ki ban nou opinyon pa yo, sa yo panse de pwojè a. Nou di nou la, Pikliz, se yon ti bagay ki tou piti, men vrèman enpòtan, fòk gon ti pikliz. E m la pou m pale de pwojè a ki gen 5 mizik sou li, avèk plizyè pwodisè, avèk plizyè, gen yon kolaborasyon sou li. E m la pou m pale avè nou, se Badi Kamal, Pikliz, nou konn sa l ye deja. Pou fè yo plezi se premye mizik sou EP an, se yon freestyle ke m travay ansanm avèk Francky Delamour. E vrèman se yon freestyle man, se yon mizik EP an te gentan fini deja. Epi m al nan studio epi Francky lage ti beat la, vibe la epi nou travay ansanm nou fè l, se yon mizik ki pale de mizik lanmou man, nou konnen se yon bagay love mwen ye deja. Mizik lan rele Pou fè w plezi, se li ki premye pwojè an, Francky pwodui mizik sa epi li mikse pa IMG. So, tout moun ki tande li, nou ka ban m kòmantè, nou ka di m sa nou panse, vibe nou, e anpil moun di m se video sa yo vle. N ap travay sou li. So, premye mizik lan rele Pou fè w plezi. M si n ap renmen li, m tande l deja. Dezyèm mizik lan se Absans. Se yon mizik ankò menn, tout EP sa se yon EP menn, m pa konn sa k te pase mwen non menn. Tout bagay yo se lanmou, absans se lè w gen absans prezans yon moun se yon bagay de lanmou, se yon bagay de yon moun ou sonje, se yon bagay yon moun ke ou petèt regrèt oubyen yon moun ke ou pa wè ankò oubyen yon moun nenpòt jan l ka ye an, se yon mizik ki pale de absans, ki pale de lanmou. Mizik sa se Yaya Prodz ki pwodui li, se IMG, e se yon mizik ke m ekri kèk tan. Refren an te gen yon pawòl ke m pa t vle chanje ladan. Apre prèske 5 an, m dakò chanje pawòl la epi nou met mizik la sou pwojè a, li rele Absans. So, achte, tande, ban m kòmantè yo, di m sa nou panse. Twazyèm mizik la se Ou Fè m, se petèt yonn nan mizik ki trè groovy, ki trè konpa, ki gen yon gwo gita konpa sou li. Se JB Original H, zanmi nou, se misye ki jwe gita sou mizik sa. Mizik sa mikse Boston. Respè a Super P. Se yon mizik love ankò man. E mizik sa se yon mizik m fè lakay mwen man. Lakay mwen, ansanm avèk Francky, se Francky ki pwodui. E se te mood lan man, se te vibe lan. Petèt se mizik m fè pi ansyen sou pwojè a. Mizik la rele Ou Fè m, se yon istwa tankou yon moun ki fè w rayi renmen. M pa swete tout moun, m pa swete moun fè sa vre non, paske fò n renmen renmen. Men se te mood lan, se te vibe lan. E mizik sa rele Ou Fè m, se plis sou pwojè a. Achte, tande, ban m kòmantè yo, jan m di nou an, epi n ap mache. Ey Boo se yon mizik ke Tians pwodui. Nou konn ekip sa deja, nou konn team lan depi se mwen e Tians, nou konn bagay yo deja, nou konn sa l ye. Se mizik ki te anonse pwojè a. Epi Ey Boo se kisa? Ey Boo, zen ou vle fè? Se yon mizik petèt ki fò w tande l byen pou w pa di move bagay. Nou konn stil Badi a deja, nou konn jan bagay yo ye. Se katriyèm mizik sou pwojè a, se yon pwodui de Tiancito, lirik se mwen menm. E di yo sa mizik reprezent. Se le vibe. Tande mizik yo, se sa m ka di de chak mizik, se story yo. W ap ba l kòb di li je t'aime. M ap ba l mato, m ape ba l pwoblèm. Dènye mizik la se Blòdè l pa ou vre, blòdè l pa ou vre, sistè l pa ou vre. Mizik sa rele Li pa ou vre, se Fem Studio, Guario Next featuring sou li, Le Grand Nord, Kapwa, Fem Studio, Majesty. Se te yon gwo plezi pou m travay ak nèg sa yo. Mizik sa se M te fin tande yon mizik nèg yo menn ki nèg yo soti ki rele Grajè. Epi m di non menn, fòk m gen Guario Next, fòk m gen Ti Okap la, fòk m gen Majesty sou pwojè a. M mande nèg yo beat lan, m di nèg yo sa n ka fè, kòman n ap travay. Nèg yo voye l yon jou, nou fè vwa, an mwens ke yon semèn, tout bagay te gentan set. Se dènye mizik ki sou EP an, e se yon grenn mizik ki diferan tou paske li gen plis yon ti vibe rap. Blòdè l pa ou vre, blòdè l pa ou vre. Tande mizik yo, ban m kòmantè yo, di m sa nou panse. Badi Kamal, Pikliz. Jan m di nou an menn, Pikliz, anpil moun mande m poukisa m pale de lanmou anpil nan pwojè sa. M se yon bagay love man, tankou m jwenn anpil patnè, fanm kou gason ki di m, yo ban m de istwa de bagay ki rive yo, epi yo di n ap damou pi rèd. So, Pikliz la, se sa menm, se yon pwojè vrèman love, sansyèl, e ou ka koute sa avèk ti men lajou, mari w, tout bagay sa yo. So, se te vibe lan menm, se konsa m te feel lè m ap fè twa ka nan mizik yo, gen anpil nan mizik yo se freestyle. So, se pou sa menm. So, Pikliz la menm, se yon bagay ou bezwen ki enpòtan. So, mèsi a tout moun menm ki sipòte m, sponsor, nenpòt jan l ka ye an, zanmi, patnè, tout moun, mèsi a tout moun, tout moun ki sipòte m. Pikliz, epi an soti, n ap frape, moun k ap achte toujou, moun k ap tande, moun k ap di m yo bon bagay. E si m pran pou m site moun, l ap long anpil, men gen de kòmanditè, gen de sponsor ki toujou avè nou, Mode Super Center, Loto Lakay, kay Misye Chacha, Gakosa, Senmèt 50, anpil, anpil, anpil lòt moun ankò, Atalou Microsystem, e de bon zanmi men, Mathieu Mafia, Chachou, Gospi, AMG, Senmèt 50, tout moun nèt, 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 m di nou l twò piti pou m ta di tout moun. So, mèsi man, mèsi. E n ap frape, Mister Benz, blogè yo, tout nèg ki rele m ki di m yo sa k ap fèt, ou pa ka bay vag, ou pa ka poze, m di nèg yo m pa bay vag non, e sa m fè, so m te pran ti poz. Mèsi anpil, anpil lanmou, epi jan m di nou an menm, pikliz lan se yon bagay love, nou rele pikliz, li pike men se yon bagay love, so kontinye tande, achte. Bazikamar avè n 2022 a n ap jwenn mwen tout kote, nou back for real.